M ap di mèsi pou Fondasyon Ekip Fò ki ban m yon ti sipò pou m antre lekòl la. Mèsi, konnen aprè m ap jwenn plis ankò. Mèsi ak Nwatrè Peyizan. Mèsi ak Fondasyon Ekip Fò pou sipò l. Mwen di mèsi anpil avèk Ekip Fò ki vle ede nou avèk lekòl nou, avèk timoun yo. E nou mande pou nou fè gen plis kouraj e fè plis travay toujou, ke nou konnen Bondye, nou p ap jwenn sa nan men lòm, men n ap jwenn li nan men Bondye. E se poutèt sa m di anpil mèsi paske nou vle ede nou. Sa vle di, li te gentan pale avèk mwen, mwen pa ta swete l nan kolèj, nan lise a, li mèt se inifòm, li te wè nan mitan mwa yo pou elèv yo bouke tou, yo pa bouke pantalon. Fò m di w, mwen menm tou, m gen ki ka fini, men ki pa ka al nan inivèsite. Ebyen sa k pase? Mwen menm se m oblije pa ka mete l nan kolèj. Ou pa konprann? Mete yo nan lekòl leta. Pa vre? Ki kote ti bra m ka rive? Mwen menm m te pase nan lekòl leta. Ou konprann? Paske m kwè gen pafwa lekòl leta l boute byen tou. Wi. Ou konprann? E se timoun ki entelijan tou, yo pa nan lekòl leta. Egzakteman. E mwen di nou mèsi ankò. Nou pa pèdi sou sa e n ap kontinye tou a chak ti pwojè nou genyen. Paske se jan w wè a, se ide a. Bonjou, bonswa, mwen se Wadner Peyizan. Wadner Peyizan ki se atis nou an, li vini avèk yon nouvo pwojè ki se Fondasyon Ekip Fò. Fondasyon Ekip Fò se yon ekip moun, yon Wadner Peyizan ki gen ekip moun ki avèk li, kòmsi ki la pou sipòte chak grenn moun ki fèb nan chak grenn bagay ke l te ka fè anvè fanmi l. Pa egzanp, lekòl, tout kalite bagay an jeneral. Ekip sa a ki se Fondasyon Ekip Fò ki toujou la pou popilasyon ayisyèn nan, pou sa ki pa kapab yo, chak jou, de tanzantan, tout tan gen tan, Wadner Peyizan avèk nou. Mèsi a chak grenn moun ki te asepte sipò ekip sa a ki se Fondasyon Ekip Fò. E n ap vin pou yo de jou an jou pou yo jwenn plis bagay. Mèsi anpil. Wadner Peyizan. Fondasyon Ekip Fò ap toujou pi fò.